Ozana, Ozana, Ozana. Alelouya. Kriye Ozana, Ozana pou wayòm imole ya. Glwa a Jezi. Ozana, Ozana, li mouri e li leve. Glwa a Jezi. Mes chers amis, frè m ak sè m an Jezikri, que la paix et la grâce de notre Sauveur Jésus-Christ et Seigneur soit avec vous tous. Mentnan, se yon kontantman e se yon privilèj de gras e ke nou pa twouve fasil dan se moman, mwen twouve gran opòtinite sa a nan moman midi sa a pou m apwoche devan Bondye e avè ou menm ki santi se yon nesesite e ki konnen se yon devwa pou nanm ou espire, glwa a Jezi. Ou menm ki konnen se yon devwa pou nanm ou respire lè espirityèl, donk nou ajenou, n ap kriye Ozana, Ozana pou wayòm imole ya. Enben, chèzami, mwen envite yo a midi sa a, an nou kriye devan Bondye, piske Jezi te mouri, li leve, enben, mwen menm avè w, nou gen aksè pou nou kontinye viv gras e lapè e la benediksyon Bondye. An plen la richès Bondye. Glwa a Jezi. Mes chers amis, salmis la ap chante la pou l di, se pou pòv la di mwen rich, se pou moun ki avèg la di mwen wè. Alelouya. Glwa a Jezi. Alelouya. Se pou fèb la di mwen fò. Paske se pa mwen menm ki fè sa, men se Bondye ki fè sa pou mwen. An gran, an gran, glwa a Jezi. Piske avèg lan, fèb la, pòv lan, dwe di, mwen rich, dwe di, mwen fò, dwe di, mwen wè, se paske depi m rankontre ak Jezi, lavi m transfòme. Alelouya! Dans Marc chapitre 8, le verset 38, nan Mak chapitre 10, Batime rankontre ak Jezi. Imedyatman l rankontre ak Jezi. E Jezi pral di avèk Batime, Kisa ou ta renmen nòmalman mwen fè pou ou? Alelouya! Nan Mak chapitre 10, le vèsè 46 jisko 52, Batime chita bò wout lan, l ap mande charite. Men, erezman l te tande. Li pa t wè men l te. Jezi! Jezi! Pitit David la, gen pitye pou mwen. Alelouya! A midi sa, m pa konn konbyen moun ki angaje, m pa konn konbyen moun ki avèg espirityèl, m pa konn konbyen moun, alelouya, ki bwate, ki paralize swa nan yon dosye, swa ki paralize nan vi espirityèl li. Alelouya. A midi sa a, mwen envoke w, mwen envite w, alelouya, pran jenou w e pouse dè kri e pou w vrèman, avèg sa a, paralize sa nan vi espirityèl sa a, paralize finansyèman sa a, paralize ekonomikman sa a, donk pou kouri dèyè l. Ozana, ozana, Jezi mouri, li leve, Jezi pa mouri ankò. Donk, mes chers amis, Batime pran rele Jezi, Jezi, Jezi. Malgre moun yo t ap pèsiste, l di non, piga l rele dèyè mèt la, paske mèt la p ap fè anyen pou li. Men sa Jezi bezwen, li bezwen pou pèsiste. Pèsiste dans la foi, pèsiste, rele, pouse des cris, alelouya. Ebyen, chèzami, nan moman midi sa a, e mwen di w pa janm kite midi w pase. Menm yon kri, menm yon minit ou pa fè silans ak de men w anlè devan Bondye. Gloire à Jésus. Batime pèsiste, Jezi! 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 M pa konn pou m pa konn konbyen madan marye, m pa konn konbyen mesye marye, m pa konn konbyen jèn gason, m pa konn konbyen jèn fi a midi sa k santi l angaje, ki dwe pouse devan, ki dwe pouse devan Bondye dè kri. Amèn! Pou jan n santi l angaje, pou jan n wè bagay yo ap parèt la, de jou an jou, alelouya, li wè jou ap avanse, de jou an jou, laj ap moute, de jou an jou, amèn, jou yo ap pase trè rapid, men anyen pa mache pou li. Amèn, alelouya. E mwen deklare o non de Jezikri, sou lavi w, gade, ou wè depi w deside pou pouse de kri a la manyè de Batime, Imedyatman, amèn wi, Batime ap pouse dè kri, e Jezi tande kri Batime, e pou l di amèn. E moun sa k ap rele m nan, ki sa l vle menm? E l di, Pran l, mennen l ban mwen. Alelouya! Imedyatman Jezi tande kri w a midi an, Jezi p ap rete pou l pa fè yon bagay pou ou. E m si e sèten, e mwen di w sa ankò, m ap redi w sa ankò, si w si e sèten ke Bondye ka fè yon bagay pou ou, pouse dè kri a midi a pou angaje w, mete Bondye, amèn, mete Bondye an aktif nan lavi w, amèn, alelouya. Yes. Yes. Mete Bondye an aktif. Depeche w. Batime rele Jezi. Jezi. Byen fò. Jezi. Jezi. Pitit David la gen pitye pou mwen. Konbyen moun nan midi sa ki angaje e k ap kriye Jezi? Si w santi nesesite a midi sa kriye Jezi. Anvan nou fè, anvan nou antre nan lekti pou jounen pou priyè sa, dans le psaume 126, Alelouya! Pou nou pouse de kri de jwa, pou nou pouse de kri de soupi inesplikab ke nou pa ka fin eksprime, ke se sèl Bondye ki ka fin eksprime yo. Alelouya! Pran pozisyon. Paske batay la mande yon pozisyon. Alelouya! Pou soti nan sa w ye a, ou dwe chanje pozisyon. Alelouya! Si w te kanpe ajenou, si w te ajenou, pran po vant ou. Alelouya! Amèn! Glwa a Jezi! Amèn, alelouya! O, amèn, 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 amèn! Glwa a Jezi! Amèn! Amèn, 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 amèn. Waw! Waw! Si w te kanpe, si w t ap mache, ayayay, pran jenou. Si w te sou jenou, chanje pozisyon, pran po vant ou. Alelouya! Si w te sou po vant ou, leve kanpe de men w anlè, fèmen de zye w, fèmen bouch ou, pa di anyen. Pouse kri. Pouse soupi. Glwa a Jezi. sèl soupi. Tande sa kantik la ap di. E avèg la, sèl Jezi. Depi nan syèl plan sali a te fèt. Amèn. Glwa a Jezi. Youn nan bagay ki fè kè m kontan. Lavi m kache. Mwen pa anba pye madichon, lavi m kache nan Jezi. Chante yon chan, o Jezi, fè sa. Li mouri, li mouri. Oh, li pa ka ankò. Li leve, li leve, li leve. O mò, où est ta victoire? O mò, où est ton ennemi? Ton ennemi, oui, à la croix. Bondye beni w, Bondye beni w. An nou antre nan la lecture de la parole de Dieu nan Sòm 126 ki di konsa, ki gen yon tit ki di konsa, Lapriyè pou mande delivrans. Se yon chante pou yo chante lè y ap monte lavil Jerizalèm. Lè Senyè a te fè moun Siyon yo te depòte yo tounen lakay yo, se tankou si nou te nan rèv. Se tankou si nou te nan rèv. Lè Senyè a te fè moun Siyon yo depòte yo tounen lakay yo, se tankou si nou te nan rèv. Nou pa t vle kwè se te vre. Ala ri nou te ri, ala chante nou te chante, tèlman nou te kontan. Ala chante nou te chante, tèlman nou te kontan. Lè sa a, lòt nasyon yo t ap di, Senyè fè anpil bèl bagay pou yo. Wi, li fè anpil bèl bagay pou nou. Sa te fè kè nou kontan anpil. Senyè, tanpri, fè moun yo te fè prizonye yo tounen nan peyi yo. Menm jan lapli ou fè larivyè ki te sèk la koule ankò, moun ki simen ak dlo nan je ap rekòlte ak kè kontan. Moun ki t ap kriye lè yo t ap prale avèk grenn nan men, avèk grenn pou yo simen nan jaden yo, y ap tounen ak bèl chante nan bouch yo sitèlman yo kontan. Lè y ap pote rekòt lakay la lakay yo. Tande byen, nan Sòm 126, le vèsè 5 a 6. M ta renmen w peze sou de grenn pawòl sa yo. Tande, moun ki simen ak dlo nan je l ap rekòlte ak kè kontan. Moun k ap kriye lè yo ta prale avèk grenn pou simen nan jaden yo, y ap tounen ak bèl chante nan bouch yo sitèlman yo kontan lè y ap pote rekòt lakay yo. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Mes chers amis en Jésus-Christ, mwen ap eseye di ou, a midi sa a, nou li pawòl la nan Sòm 126, k ap di gwo pawòl sa a dan le vèsè 5, dan le vèsè 5 a 6, li di ke, li di ke nan vèsè 5 lan, wi, li di nan vèsè 5 lan, tande byen wi, nan vèsè 5 lan kisa l di? Moun ki simen ak dlo nan je l. Tande wi! Moun ki simen ak dlo nan je l. Dèfwa, mè frè, mè frè je sè an Jezikri, si m ka pran yon egzanp ki trè klè, m ta prale nan yon imaj, yon moun k ap travay di nan jaden l, oudimwens k ap travay avèk yon moun k ap travay avèk yon moun, nan moman moun nan ap travay la, travay la pa gou, travay la di, travay la peze, travay la amè. Travay la pa gou menm. Li pa di w travay menm. Si w te ka chita chita ou t ap chita chita w. Dèfwa w nan travay la, si w te ka tounen lakay ou, ou t ap tounen lakay ou. Tèlman travay la di. Men. Amèn. Imedyatman lè jou a rive pou touche. Alelouya. Ou travay pou 5000. Si w te wè yo te peye w 10000, ou t ap tèlman santi w kontan, ou t ap kontan twòp. Paske ki lè l ye la? Se lè rekòt. Glwa a Jezi! Konprann sa m di w la byen wi. Ou rive nan travay la, li di w pa di w travay. Ou rive nan travay la, tout sa pou fè di, tout sa pou fè peze, tout sa pou fè amè. Waw! Glwa a Jezi! Wi! Yo di w leve sa, ou santi l twò lou pou ta leve. Yo di w retire sa met la, ou santi si w te ka vire kite l w al fè wout ou, ou t ap fè sa. M konn pran egzanp, mwen menm lè m ap travay ann Ayiti, dèfwa ou nan solèy la w ap travay. Ay ay ay! Ou nan solèy la w ap travay, tout ide w ta dwe di w, ah, kite sa w ap fè a, al nan lonbraj, al repoze w. Wi, e sa. Si w te ka santi w al nan lonbray, w al repoze w, ou t ap fè sa. Men, ou oblije, ou mare dan w, li pa gou, solèy la pa gou vre. Men w reziye w, ou ret ladan l, ou travay. Imedyatman rekòt la pral bon. Imedyatman lè rekòt la rive, sa w konnen k pase? Lè w ap rekòlte epi pou w vann, si pa egzanp, rekòt ou rekòlte a, si l vann pou 5000 goud, ou di pito w te fè plis, kounye a ou t ap jwenn pou vann pou 10 000. Konprann sa m di w la wi. M pran egzanp, lè w ap travay avèk moun, egzanp aletranje. W ap travay, yo di w travay, ou wè travay la pa gou. Tout sa yo di w fè, ou wè travay la pa gou, ou santi w ta kite sa, ou ta vire w al lakay ou, ou enève, paske w santi kouraj ou pa bay pou ta travay. Tande byen wi. Kouraj ou pa bay pou ta travay vre. Ou reziye w, men pa kapab ou kapab. Men imedyatman lè pagamento rive, si w te ka wè, si w te ka wè travay la depoze yon 4, 5 mil sou kont ou, ou t ap tèlman santi w byen, ou t ap tèlman santi w alèz, men poutan, se pou sa w te travay la, se li menm w ap touche. Enben, se sa Sòm 126, vèsè 5 ap di, Moun ki te simen ak dlo nan je ap rekòlte ak kè kontan. Egzanp ankò, si m te ka pran yon egzanp ki trè klè, si m te ka pran yon egzanp ki trè klè, ou konn wè dèfwa yon fi ki ansent k ap pote yon bebe. Men kòm depi fi ansent, timoun, depi timoun nan tonbe nan vant li, li pa ka manje, li pa ka bwè. Vire tounen lopital. Vire tounen se yon doulè. Vire tounen, lè se pa senti, se do, lè pa do, se bra, lè se pa bra, se tèt, se pa bra, se zòtèy, se zong. Tande byen sa m ap di w la byen wi chèzami. Tande sa m ap di w la byen. Alelouya! Imedyatman, fi a pote bebe a wi. Tout ti doulè se yon gran doulè pou li. Li menm se te zong li ki te frape la, li santi se yon gwo doulè pou li. Ayayay, jou ap avanse. Toutan jou ap avanse, ap gen plis doulè. Toutan jou ap avanse, ap gen plis doulè. Alelouya. Toutan jou ap avanse, ap gen plis doulè. Lè fi a gen yon mwa, plis doulè. Li gen 2 mwa, plis doulè. Li gen 3 mwa, plis doulè. Bon, l ap avanse vè akouchman. Alelouya! Moun ki simen ak dlo nan je ap rekòlte ak kè kontan. Imedyatman fi a avanse rive nan 5 mwa, bebe kòmanse grandi nan vant li, li gen plis doulè, gen plis pwoblèm. Alelouya, l ap avanse pou 9 mwa. Lè 9 mwa rive, amèn alelouya. Lè 9 mwa rive, li rive sou lè pou l akouche a. Ay, vin gon doulè, doulè sa a, amèn, li tèlman rèd, si se pa de twa moun ki pou kenbe, amèn, fanm sa a, pou l pouse bebe sa a, ay, doulè sa a egzajere. Amèn. Moun ki simen ak dlo nan je ap rekòlte ak kè kontan. Alelouya. Amèn. Twa, kat moun ki pou kenbe pye. Amèn. Bra. Amèn. Pou fanm sa pouse bebe a. Amèn. Li kriye anmwe pou pouse bebe sa. Men imedyatman, bebe a fin pouse, se yon delivrans. Ay! De twa jou pa pase, w ap gade fanm sa k t ap pouse bebe a, k t ap kriye pandan tout moman doulè ansent sa a, li t ap pase moman difikilte sa aprè de twa jou akouchman. E konsa w gade wè fanm sa avèk pitit li, l ap danse bebe, l ap danse bebe, li bliye tout moman difisil, tout moman kriye, tout dlo k te soti nan zye l, li bliye tout moman sa yo, paske kounye a se moman de rekòt. Alelouya! Sòm 126, le vèsè 5 a 6. Amèn! Imedyatman, fi sa avèk bebe l ap souke, men bebe a manman, men bebe a, ala kot bebe sa, ala kot pitit sanble a papa l. Ayayay! Li bliye tout doulè. Li bliye tout kriye l te kriye. Li bliye tout soufrans. Amèn! Paske moman se moman rekòt. Travay la pa dous, men rekòt la dous. Amèn! Menm manje a, ou gentan wè yon moun kanpe pou l fè yon manje, ou panse manje a fasil pou fèt? An, e vre? Ou panse pou l kanpe, pou l kanpe bò dife a la, pou l fè manje a, ou panse l fasil? An, w a gentan wè pitit gason m, w a gentan wè sè m, w a gentan wè manman. Enhen, li kanpe bò dife a la pou l boule, pou l fè manje a la. Li fin fè manje a la. E lè l fin fè manje a, li fasil pou manje wi. Men lè pou l fèt la, li tèlman pa fasil. Gon moun ki di l tèlman parese avèk tèt li, menm manje, dèfwa, li tèlman parese pou l manje. M pa bezwen di w. Al wè kòman ou wè. Men pwovèb pral di, parese pa manje. Parese dòmi san soupe, men travayè dòmi vant plen. Donk, mes chers amis, pawòl la ap di nan Sòm 126, le vèsè 5 a 6, moun ki simen ak dlo nan je, l ap rekòlte ak kè kontan. Moun ki t ap rale avèk wou yo sou do yo, avèk sa yo rele sèp la, avèk sa yo rele rach la, avèk sa yo rele manchèt lan, li t ap rale nan jaden an. Lè l t ap rale, ki sa l t ap fè? Li t ap kriye. Vèsè 5, wi. Moun ki t ap kriye lè yo t ap rale avèk grenn pou yo simen nan jaden yo. Ki sa y ap fè lè y ap tounen? Y ap tounen ak bèl chante nan bouch yo sitèlman yo kontan lè y ap pote rekòt lakay yo. Amèn. Tande byen wi. Ay, ay, ay. Amen. Amen. Ou te gen dwa avèk tristès nan zye w. Ou te gen dwa avèk tristès nan lavi w chak jou. Zye w ap koule dlo chak jou. Ou pa ka manje, ou pa ka bwè tèlman ou atriste. Alelouya. Ou tèlman imilye. Avèk tristès chak jou lefètke w wè zanmi lage w. Ou te gen dwa wè, amèn, chak jou se kriye, se dlo nan je. Men gade, ou wè lè Bondye va leve tèt ou, se ri sèlman w ap ri, se kantik ase w ap chante, se kantik dalegrès sèlman w ap chante devan Bondye. Paske se moman de rekòt. Alelouya! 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 Lè w gade w wè, ou pran egzanp. Gen ekip k ap goumen pou yo chanpyon. Ekip la goumen, l goumen. Goumen, l goumen, sa k fè fot pran katon, sa k pran katon wouj mete yo deyò, sa k frape jenou yo, sa k frape zo pye yo, gen sa se operasyon pou yo fè. Amèn. Pou yo ranpòte viktwa. Men, lè jou a rive pou yo chanpyon, lè jou a rive pou yo pote twofe sa a ba yo, lè jou a rive pou yo kouwone yo ak meday sa a, lè jou a, alelouya! Lè jou a rive pou yo mete meday sa nan kou yo, lè jou sa rive pou yo remèt yo twofè a, lefètke yo t ap goumen, yo t ap jwe, yo t ap mennen gran batay, enben lefètke jou a rive, yo pote twofè a ba yo. Alelouya! Alelouya! Amèn! Yo chak pran twofè sa a pou yo leve l anlè, vole avè l, pou yo fè foto isit, foto laba, paske lè jou a, paske jou rekòt la rive. Amèn. Chèzami, m konprann. Kounye a ou gen dwa ap lapriye avèk dlo nan zye. Wi. Kounye a ou gen dwa ap lapriye avèk dlo nan zye. Kounye a ou gen dwa pou pouse de kri devan Bondye. Se avèk anpil tristès. Se avèk anpil chagren. Chak soupi ou pouse, se dlo k ap soti. Chak kri ou pouse devan Bondye, se dlo k ap soti. Men m vin di w, pran kouraj, chèzami. Sa p ap rete konsa tout tan. Ou wè kounye a w nan moman tristès sa a. Ou wè nan moman kounye a la w ap kriye a. Ou wè nan moman la, amèn alelouya, ou wè se kriye w ap kriye konsa. Gade m konfye w, chèzami, m konseye w, o non de Jezikri de Nazarèt, o non de pawòl Bondye ki di nan Sòm 126, le vèsè 5 a 6 la, m konseye w, amèn. Ou gen dwa wè kounye a w ap kriye, ou gen dwa wè kounye a w an lapenn toutan, men mwen di w sa o non de Jezikri de Nazarèt, pa twò lontan, Bondye pral etire tristès sa sou lavi w o non de Jezikri. Amèn, alelouya. Pa twò lontan, apre kèlke jou, apre kèlke minit, apre kèlke ane, m pa konnen konbyen tan Bondye ap pran, m pa konn konbyen tan k rete nan kalandriye Bondye. Se nimewo la Bondye poko rive sou li. M konseye w sou pawòl sa k di nan Sòm 126 la, amèn, le vèsè 5, amèn, a 6 la. M konseye w, ou pral gon souri sou lavi w. Alelouya! Ou pral gon chan dalegrès nan bouch ou. Ou pral gon chan bouch chante. Lè w pral rekòlte sa. Alelouya! Ou pral, amèn, alelouya! Sa k fè w ap kriye a, amèn. Ou pral ri tande. Ou pral chante tande. Amèn. Ou wè maladi sa a k ap ba w pwoblèm nan? Ou pral ri tande. Ou pral temwanye tande. Ou wè maladi sa ki kreye tristès nan lavi w la? Ou wè maladi sa ki fè chak ou pran valiz ou, amèn, pou al kay doktè, se panse w ap panse, se kriye w ap kriye sèlman, paske w pa konn ki rezilta doktè a pral ba ou a. Hey! Chèzami, mwen di w sa, konte sou la pawòl de Dye. Amèn. Nan Sòm 126, le vèsè 5 a 6. Gade m di w sa. Amèn, alelouya. M konseye w, ou wè maladi sa a, chak ou pran chemen pou kay doktè, ou pa konn sa doktè pral di w la, ou pa konn sa Bondye, amèn. O, alelouya. Ou pa konn sa Bondye pral di. Ou pa konn sa Bondye pral fè tande. Ou menm w ap panse ou pa konn kisa doktè a pral di. Ou pa konn si doktè a pa pral di sa pi mal. Ou pa konn si doktè a, amèn. Pou ou menm w ap panse nan tèt ou. Ou pa konn si doktè a pa pral di, enben, apati de jodi a, ou pral al lòt kote, mwen m pa ka pran responsablite sa paske m pa wè anyen. M pa wè rezilta pozitif ankò pou maladi sa, pou fribòm sa, pou èni sa, pou ou menm ou ka panse, ou ka, alelouya! Oh! Glwa a Jezi! Amèn, alelouya! Glwa a Jezi! Oh, Shama! Oh, glwa a Jezi! Oh, alelouya! Glwa a Jezi! Mèsi, Seyè! Mèsi, Jezi! Mèsi, Jezi! Oh! Mwen konseye w, chèzami. Mwen konseye w, mè frè e sè. M konseye w. Wè chak fwa pwoblèm sa. Wè chak fwa wè w pran chemen pou al kay doktè. W ap panse. Paske w pa konn si doktè a pa pral di w. Ou mèt al lòt kote. Pou li menm li pa wè sa l ka fè ankò. Pou menm, pou menm, ou pou menm, ou menm, ou menm menm, sa w ap panse? Ou pa konn se, ou pa konn se pa sa l pral di w. E lè l al di w sa, amèn wi, se lage l pral lage w nan tèt cho nèt. Se lage l pral lage w, amèn, pou ou menm pou tonbe kriye nèt, pou dlo pa ka rete menm. Ayayay, men m di w sa chèzami. Wè kèlkeswa pwoblèm nan. Kèlkeswa difikilte a, kèlkeswa sa l ye a, anyen pa plis pase Bondye tande. O, anyen pa plis pase Bondye tande. M di w sa chèzami, frè m, sè m an Jezikri, ou menm k ap tande m la. Gade m di w sa, menm ke doktè a ta di w amèn, li pa wè anyen ankò. Menm ke doktè a ta di w ou mèt al kay yon lòt doktè tande, gade. Amèn gade mete lafwa w nan Bondye mete lafwa w nan Bondye di mwen menm apati de jodi a m pral kay doktè espirityèl la m pral kay doktè amèn a ki anyen pa enposib pou li a ay konbyen moun k ap kriye avèk yon fribòm konbyen moun k ap kriye avèk yon èni Konbyen moun kap kriye avèk yon maladi enkirab ke doktè amèn oh m deklare nan moman midi sa se pou Bondye nan mizèrikòd li nan gras enfini l jete benediksyon an abondans sou laviw ke Bondye jete rega la pwoteksyon divin sou laviw pou fè w konnen ke anyen pa enposib pou Bondye tande anyen pa plis pase Bondye frèm sèm. Anyen pa plis pase Bondye chèzami. Anyen pa plis pase Bondye. Amen. Oh. Anyen pa plis pase Bondye. Anyen pa plis pase Bondye. Defwa, pou nou menm nou konn santi pa gen espwa vre. Jezi. ki simen ak dlo nan je, l ap rekòlte ak kè kontan. Amèn. Moun ki simen ak dlo nan je, l ap rekòlte ak kè kontan. Moun ki ta prale avèk semans nan men yo, lè yo ta prale pou yo te simen nan jaden yo, yo t ap kriye lè yo ta prale. Menm jan yon fanm lè l ap prale lopital pou l al akouche yon bebe, li ale avèk anpil tristès, anpil chagren, anpil doulè. Men, lè l ap tounen, li tounen avèk bebe li nan men li, avèk kè kontan. Li tounen avèk bebe l nan men l. Wi, li tounen avèk bebe li nan men li, avèk kè kontan. Mes chers amis, mwen konseye ou, mwen mande Bondye ki gen tout pouvwa a, Bondye ki fè tout bagay an mèvèy, Nan mizèrikòd enfini, mwen konseye ou, chers amis, kwè nan la parole de Dieu. Mwen konseye ou kwè nan la parole de Dieu. Ou ka ap kriye kounye a. Ou ka atriste kounye a. Men, mwen envite ou, mwen di ou sa ankò, rete konfyan nan la parole de l'Etènèl dèzame. E konsa ou va wè glwa li. Li va seche dlo nan zye ou. Li va geri maladi w la. Li va fann lamè wouj ki devan w nan. Li va chavire montay sa. Alelouya. Farawon sa ki kanpe devan w nan. Farawon sa k ap pèsiste, k ap pèsekite w la. Alelouya. Mwen konseye w, mes chers amis. Mwen konseye w ankò, dans l'amour et la grâce et la puissance de notre Sauveur Jésus-Christ, rete konfyan nan la parole de Dieu. Li va fè kè w kontan. Li va seche dlo nan zye w. Li va geri w. Li va beni w. Li va beni zantraj ou. Li va beni fanmi ou. Li va pwoteje ou ak tout fanmi ou. Dan tout manyè, tout kote ou ye, ke gras e la pwisans de Dye renye sur toi, sur vous, sur votre famille. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, vive la puissance de Dieu. Vive la puissance de la parole de Dieu. Vive l'onction divine. Alléluia. Vive la puissance de l'évangile. Vive l'onction de la prière. Vive le sang de Jésus-Christ. Vive le sang de l'agneau qui a été crucifié, qui a été immolé. Oh, alléluia. Oh, gloire à Jésus. Oh, alléluia. Ke Bondye beni w. Ke Bondye vizite w. Ke Bondye, amen, ke prezans Bondye vizite w nan lè midi sa. Pou okenn baka pa gen pouvwa sou lavi w pou fè w anyen. O non pwisan non de Jezikri de Nazarèt. Men chèzami, mwen envite w. Ou menm ki gen pou gade live sa pou asiste ou pase. Bò kote live sa, m swete se pou Bondye jete rega favorab sou lavi w. Ke Bondye beni w a tous égards, a toute votre famille. Non sèlman pou Séjourné, non sèlman mwa sa, non sèlman pou la fin d'année, mais pendant toute la durée de votre vie sur la terre, que le regard de Dieu soit sur vous. Ke Bondye, nan mizèrikòd li, akonpli pawòl li sou lavi w. E ou menm ou va temwanye grandè Bondye. E rete pèsiste dan lapriyè. Rete pèsiste, pouse dè kri e dè soupi inesprimab devan Leseyè. Qu'il soit ainsi, que Dieu vous bénisse abondamment. Au nom de Jésus de Nazareth. Prepare syèl ou. Prepare vi ou. Prepare syèl ou. Au nom de Jésus.